Maybe he doesn't know what is going on really. So I want to tell him that we are suffering here. We want to go back to the United States. I know that Texas is a pro-Trump state, so maybe if we landed in Miami or if we landed in Florida, we would get access to the United States. Ok. Thank you. Merci. Mèsi. Ok. À toi aussi. Ok, nou toujou sou Fernando Live Haiti, w ap swiv dewoulman bagay yo. Nou avèk yon moun ki ekspilse, ki t ap viv Brezil, ki fè 9 an, 9 an, Ernst Cadet ki avèk nou, k ap eksplike kijan sa te ye pou li, e li menm fristrasyon l tou ann Ayiti, paske li menm li toujou ap di li pa konnen kisa l ap fè la. Kijan pakou a te ye pou ou e kisa ki motive w la jodi a, piske pa jodi a ou depòte? Premyeman, m vle salye Fernando Live. M salye nou pou travay n ap fè e m salye tout moun ki pral gade sa ke n pral di yo la, tout moun ki pral tande tou. Non, kòm nou tande deja, non pa m se Ernst Cadet, mwen se yon Gantyewa. Mwen fèt Gantye e kounye a m kapab di m ap viv Gantye tou aprè m fin depòte a. Donk, talè a m te pale, men m te pale avèk anpil emosyon. Paske pafwa gen nan sitiyasyon e ou pa ka jere emosyon an. Ou konprann? Men, m ap di nou mezanmi, esperyans sa se pa t yon eksperyans ki te fasil menm. Moun ki fè wout sa yo konnen li trè di. Imajine w byen, aprè 9 an w ap travay Brezil pou sanble kòb an reyal, pou depanse volim lajan sa ki se 12 mil dola, li pa yon bagay ki fasil. W ap pale de 12 mil dola ameriken? Ameriken, 12 mil dola vèt. Paske m pati avèk madanm mwen. Konbyen, alò, nou p ap kouri, konbyen reyal ki ka ba ou, alò n ap pale reyal la se monè brezilyèn nan. Konbyen reyal ki ka ba ou 12 mil dola ameriken? 120 mil. 120 mil. Ya. Nan moman kòb la te chanje a, fò ta gen 120 mil reyais pou ba w kòb sa. Ok? Imajine w byen pou sanble kòb pou fè kòb lajan sa, 9 an m pa vin Ayiti. Rezon ki fè m pa vin Ayiti paske gen kèk bagay lè w bezwen antreprann yo, si w ap pede vin Ayiti ou p ap ka fè. M fè 9 an ap travay pou m reyalize yon rèv ke m genyen, m gen fanmi m ki Etazini, deja Etazini, pou m ale, m pou anraje, m fè yon mwa, 11 jou ap mache, mwen gen 11. M ap mache avèk yon ti pitit mwen devan vant mwen ki peze 15 kilo, yon valiz nan do m ki peze 10 kilo, sa vle di m fè wout traje a, m fè 6 jou, 6 pou 6 nan yon wout. M riske vi m, nou konnen gen vòlè. M depanse lajan, m riske vi m konsa. M fin rive Etazini, m rive Texas, m fè 4 jou nan prizon, yo fèmen m nan yon chanm fwad. Mezanmi, m kapab di nou se sèlman Ayisyen ki pa jwenn chans yo. Paske nou pa gen, nou pa gen an tèt nou menm. Nèg sa yo se vòlè. Lè w pale de an tèt, sa vle di n pa gen dirijan ki pou defann nou, pou yo pa depòte nou. Ok, nan bon kreyòl la, nan bon kreyòl la an tèt, men nou pa gen dirijan mezanmi. Nou pa gen prezidan, nou gen yon, m tande se premye minis, nèg sa son vòlè, yon rat ou ye. Nèg sa e rat li ye, m konn poukisa yo fè ekspilse nou an. Se te ka pou yo ka konbyen, pou sanble 100 pren konbyen milyon dola pou yo met nan pòch yo. M pral di nou sa, wè kòb sa, l ap gwòs ou, ou p ap janm ka akouche, w ap an pèdisyon, mwen di nou sa. Talè ou t ap pale ou fè 4 jou nan prizon avèk madanm ou, pitit ou ki an Ayiti. Kijan eksperyans sa te ye nan prizon an? Non, e pa Ayiti m fè prizon an. Wi, non, m ap pale w Etazini, Texas. Etazini, m fè prizon an Texas. 4 jou, yon grenn pòm pa jou, yon bonbon e yon dlo. Ok? Epi timoun nan lè twalèt kenbe l fò l gen daypè. Timoun nan fò l gen daypè. Ok, madanm mwen fè 4 jou an, se nan kouri pou l pran ti dlo pou l fè twalèt li. Nou pa bwose, nou pa benyen, 4 jou sal. E aprè 4 jou sa, menm rad ki te santi sou mwen an, m rive isit pye atè santi. Nou tande, nan avyon, m rive isit pye atè santi. Mezanmi, m ap mande nèg sa yo pou yo pran ti konsyans. Paske mwen menm m pa vin la sèlman, m pa vin la pou m reklame pou 10 000 goud. M vin la pou m reklame pou m ta konnen, bagay pwofesyonèl mwen ye, m bezwen konnen kisa nèg yo gen pou mwen isi an. Paske mwen menm, m gen fanmi. M bezwen travay mesye. Li pa make sense. Paske nou pa ka pran 5000 jèn nou vin lage la, epi lè y ap manje nou ak kout zam, n ap di wi, Ayisyen sesi, Ayisyen sela, nou pa janm wè se nou menm k ap koz tout bagay sa yo. Kisa mwen menm m vin fè la? Paske jiska mentnan, si toutfwa nou te ban m posiblite m te tounen Brezil, m t ap tounen. Paske Brezil se, Brezil m ka di se premye Ayiti, paske Brezil akeyi m pi byen ke Ayiti. Nou tande? M ta renmen konn kisa m vin fè la. Paske kòb yo ba nou pou n bay la se 1000, 1100 dola pou chak moun pou n ta sipoze. Ameriken, nou bay chak moun 100 dola, e 1000 dola sa n ap fè avè l? Nou pral manje kaka avè l? Nou sanwont anpil wi mesye. Mèsi, nou t ap pale avèk Ernst. Nou gen yon ti kesyon avan nou fini nèt. Si ou ta jwenn yo ede w, kisa w t ap fè avèk mwayen sa? Èske w t ap fè yon biznis isi pou viv avèk madanm ou ak pitit ou oubyen kisa l t ap ye? Oubyen retounen Brezil? Wè mwen menm sèl biznis mwen isit, si nèg yo vle ede m se fè paspò m, m pa menm bezwen kòb la menm. Se paspò m bezwen, m bezwen. Kot paspò w? Ou pa t gen paspò? Paspò m fini, ou konnen m fè 9 an Etazini, Brezil, paspò m fini. M bezwen paspò m, m bezwen kòb tikè, sa m ap ret fè la ta? M ap ret fè la? Pa gen travay. Pa gen travay. Fò yon nèg ap travay pou fonksyone. Oubyen mwen m yon towo la. Poukisa nou pa pran m chofè? Yon chofè entènasyonal mwen ye. Ban m yon ti djòb tou nan peyi an pou m manje yon ti bagay. Nou pran tout bagay la, nou manje, n ap manje l pou kò nou. Mwen men kana men m p ap tchuip. M ap tchuip wi, m pale nou. Jan m jwenn trip mwen, m ap trip konsa. M te avize nou deja. Nou t ap pale avèk Ernst Cadet, e n ap remake se youn nan moun yo ekspilse yo ki t ap viv Brezil 9 an mezanmi. 9 an, pa 9 jou. Pa 9 jou, 9 an l ap viv deyò, li vin la, w ap wè li pa menm gen papye, li pa menm gen papye. Ebyen, nou la sou Fernando Live Haiti avèk tout ekip la pou nou pote jan sa ap dewoule pou nou. Nou wè gen depòtasyon an k ap kontinye, gen vòl ki gentan ateri maten an, e gen moun ki la. Yo pa vle n antre, men n ap ba w enfòmasyon an, jan nou ka ba ou l, nou pran enfòmasyon deyò. Ebyen, Job la ansanm avèk nou, Isaac Léon ansanm avèk nou nan mikwo a, e Madeleine la tou pou nou pote enfòmasyon ba ou sou Fernando Live Haiti. Nou la, nou pa kite, men n ap pran ti poz tou kout. Ayiti yo pranm tankou chyen. Tankou Ayiti parèy mwen yo pranm tankou chyen. Se pa jodi a w vini ou menm cheri? Wi. Èske nou resevwa 10 000 goud lan? Bon, nou pa resevwa kòb non, nou pa resevwa kòb. Moun yo pa ba nou kòb. Se politik y ap fè. Moun sa e vòlè yo ye. Ou konprann? Men, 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 men. E ou menm madam, sa w te vin fè ou menm jodi an? E menm bagay la te vin fè madanm. Bon m di nou, ou wè bagay sa? Bagay sa se yon bagay yo, moun yo, nèg yo sòti pou yo kreye bandi. Se bandi nèg yo ap kreye. Men lè yo fini, yo fini, yo fini ap kreye bandi a fòk yo ka atann tout demen si Dye ve, bandi ap fann, ap fann bouda yo. Imajine nou byen, pou yon moun pran 5000 jèn, ou pran w vin lage la. Gade yon peyi konsa mezanmi. Yon peyi konsa pou pran 5000 jèn pa gen travay, pa gen anyen, kòb yo bay la 5000 konbyen, 5 milyon konbyen pou chak moun ta jwenn 100, 1100 dola ameriken. Kisa yo fè yo ba w 100 dola, 1000 dola ret nan pòch ou pou y al nan bouzen, pou y al nan plaj. W ap wè semèn nan la, w ap wè se gwo yatch k ap sou lanmè a, se dominikèn avèk tanga k ap kale bounda yo. Men mwen menm m mèt tann nou m ap tounen sou nou. E nan bouzen yo bezwen al ak kòb la. Sa vle di ou menm malere yo pran w la yo fè dil. Se yon dil li ye. Nou pa konprann byen. M ap di nou se yon dil li ye avèk gouvèneman lòt nasyon yo pa depòte yo. Paske yo menm an tèt yo dirijan yo konn kèske vle di yon pèp. Yo pa depòte moun sa yo. Èske w tande? Yo nan prizon. Nou menm yo mare nou avèk chèn. Se yon dil ki fèt depi Etazini pou yo ka voye kòb la vin nou menm pou yo ka chanje 100 000 dola pou yo ba nou chak 10 000 goud. Kisa 10 000 goud? Alò mwen menm nou wè m ka gen pwoblèm 10 000 goud? E dèyè 10 000 goud m vin la, mwen menm fò nou banm paspò, ay Brezil map tounen paske si m viv la map ba nou twòp pwoblèm. Si m wè m tounen, si ta wè m ret la, e kote m rete? E ti mache m rete? Kwadèboukè, e la ti mache m rete? Nou pa konn sa k gen ti mache, nou pa konnen byen? 400 mawozo l ye. Ou konprann? Sa vle di mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen menm pa, mwen menm pa vle fè bandi. Si m si m kounya m rele lanmò la, l ap di m byenveni. Paske m manyen zam mwen byen. Ou konprann sa m di w la? Enben kounya sa nou gen pou n fè pou mwen? Se degaje nou, ban m ti kòb mwen an kont. E 1100 dola li ye, nou mèt pran 100 dola, ban m 1000 dola. Pran 100 dola, ban m 1000 dola. Paske pa anyen n ap regle, m deja fin rich. Pran 100 dola, ban m 1000 dola, m kite peyi a. Men si nou kite m la, m tou pale nou. Kilè yo di w pou retounen vin pran paspò a? 1000 dola pa ka fè anyen mwen. Al pale anbasad la, wè si nan voye m tounen Brezil. M pa bezwen oubyen ban m yon travay pou m fè paske m pa gen fanmi, m pa gen moun ki ka ede mwen menm. Pase m pa nan mizè. Fè 5 jou san twalèt mwen pa fèt, a rad sal sou mwen, pitit la yon sachè jis kounya. Si m ta montre nou papye medikaman. Pa fasil, pa fasil. Tipikman vrèman gripe. Ou konnen pou gen 18 an, tipikman vrèman gripe. La l malad. Ou tande? Papye. Papye lopital gentan gaspiye la. M pa gen yon goud. Mezanmi, nou mèt fè l pase. Pa mwen gen moun ki pè kamera nan ban poukisa. N ap vòlè, y ap vòlè nou, nou pa ka di y ap vòlè nou. Ayisyen gon gwo pwoblèm. Si moun sa yo vin la, yo vin pou ede nou. Yo vin la kòm jounalis pou ede nou. Yo menm yo chita pede pou pakèt piti y ap kouri dèyè jounalis yo. Mete sou YouTube, mete sou Facebook. Dayè mwen menm m pa vin vòlè la. Tande? M pa vin vòlè la. Tande? Dakò mezanmi, mèsi. Nou bezwen fè dokiman, nou bezwen fè pyès. Si gon moun kòmsi ki otorite ki ta renmen ede nou pou n fè pyès yo, ou konprann sa m di la, moun ki vle ede nou, nenpòt jan w vle ede nou. Se pa lajan n ap chache mezanmi. Se pa lajan ki enpòtan mezanmi. Rele nou pale ansanm avè nou, mwen m bezwen, m pa ka viv Ayiti. Si nou gon travay tou, si nou gon travay tou, kite m pale. Si nou gon travay tou, mwen m pa gen pwoblèm pou m rete isi an. Ayiti e peyi m. Ou konprann? Si gon travay tou, e chofè m ye, m se teknik elektrisyen. Ou konprann, m fè yon pakèt lòt bagay ankò. Si gon travay tou nou ka rele m nan nimewo sa. Se 35 91 85 24. Non pa m se Ernst. Sa vle di, mwen menm mwen a la disponibite, si tout fwa pa gon travay an Ayiti, paske peyi an la, e peyi m ye m ta byen renmen rete la, men sa m pral fè? Èske m ka pran zam menm jan avèk tout moun? E si pou m pran zam nan tou, m ap tout ban nou. Ebyen. Ou pa pran zam. Nou la, ou sou Fernando Live Haiti. Bonjou, bonswa tout moun. W ap swiv nou la, nou toujou nan ayewopò Toussaint Louverture an. E jodi a, ki se mèkredi 29 septanm 2021, nou la pou nou avèk tout ekip la. E Job ki nan kamera, e Madeleine ki la tou, e pou nou pote ba ou kijan sa ap dewoule. Jodi a fè plis pase 10 jou depi y ap depòte moun, gen anviwon 1981 moun ki te deja sou tèritwa nasyonal la e gen yon vòl ki sot fèt talè a la e moun yo anndan an, y ap pran enfòmasyon pou yo. Ebyen nou la jodi a nou menm pou nou fè w viv jan sa ap dewoule. Moun sa yo ki la, ki dèyè de nou, k ap swiv nou la, se de moun ki te vini deja, gen moun ki la depi nan premye vòl ki te fèt la. Ebyen yo la jodi a ankò pou yo vin reklame kòb avèk dokiman ke yo te genyen nan men OIM avèk ONM, paske maten an direktè ONM nan te fè konnen yo ka vini, vin rekipere lajan ke yo te pwomèt yo, e moun ki potko jwenn lajan depi yo bay enfòmasyon ap kite yo antre. Men ki pa vrè, malgre yo te di y ap kite jounalis antre, nou menm jounalis yo pa kite n antre. La nou wè gen konpatriyòt k ap bay entèvyou avèk kèk lòt medya, ebyen n ap pwofite pran yon ti bagay nan men yo tou. If you want to go with me, I'm ready to go now. Men èske w pral eseye ale ankò? Eseye ale, m pa gen kòb. M pa gen kòb. I don't have money for to go. What will you do next? For going. Kisa w pral fè kounya la? M pa konnen non, nèg yo konnen kisa yo pral fè avè m. Paske mwen menm m pa konn anyen mwen menm. Paske m pa gen kòb, m pa gen paspò, tout bagay mwen fini. Yo voye yon ti kòb, ou konprann, yo voye yon ti kòb, nèg yo pran, yo pa vle bay kòb la. Kisa m pral fè? M ta renmen rekòmanse vi an, men ak kisa m pral rekòmanse l? Ayiti, lè w tounen a zewo, ou tounen a zewo nèt. Se yon sèl bagay ou ka fè, se pran zam. I don't have any more money. No passport. No money, no passport. That's why I can't come back now. But, you know, in Haiti, you don't have opportunity to work and make money. And what do you want the American people to know? What do you want Joe Biden, the president of the United States, to know? Kisa w vle Ameriken yo konnen? Kisa w vle di Joe Biden nan moman la? Sa m vle di Joe Biden nan moman, mwen konnen gen anpil bagay k ap fèt ke l pa okouran. Paske Joe Biden se yon moun ki renmen imigran anpil. Mwen konnen Texas se pati Trump li ye. Paske lè m t ap kriye avèk madanm mwen, avèk pitit mwen, si se te Miami ou lòt kote m te ye, yo te ka ban m chans. M ta renmen di Joe Biden jodi an, men l wè vizaj mwen, silvouplè papa Biden, voye chèche m tou. Paske mwen renmen lòt bò a, m reve m Etazini. I mean, I know that Joe Biden is someone who love migrants, so maybe he doesn't know what is going on really. So I want to tell him that we are suffering here. We want to go back to the United States. I know that Texas is a pro-Trump state, so maybe if we landed in Miami or if we landed in Florida, we would get access to the United States. Ok. Thank you. Merci. Merci. Ok. Ok, nou toujou sou Fernando Live Haiti, w ap swiv dewoulman bagay yo. Nou avèk yon moun ki ekspilse, ki t ap viv Brezil, ki fè 9 an, 9 an, Ernst Cadet ki avèk nou, k ap eksplike kijan sa te ye pou li, e li menm fristrasyon l tou ann Ayiti, paske li menm li toujou ap di li pa konnen kisa l ap fèt la. Kijan pakou a te ye pou ou e kisa ki motive w la jodi a, piske pa jodi a ou depòte? Premyeman, m vle salye Fernando Live. M salye nou pou travay n ap fè e m salye tout moun ki pral gade sa ke n pral di yo la, tout moun ki pral tande tou. Non, kòm nou tande deja, non pa m se Ernst Cadet, mwen se yon Gantyewa. Mwen fèt Gantye e kounya m kapab di m ap viv Gantye tou aprè m fin depòte a. Donk, talè a m te pale, men m te pale avèk anpil emosyon. Paske pafwa gen nan sitiyasyon e ou pa ka jere emosyon an. Ou konprann? Men, m ap di nou mezanmi, esperyans sa se pa t yon eksperyans ki te fasil menm. Moun ki fè wout sa yo konnen li trè di. Imajine w byen, aprè 9 an w ap travay Brezil pou sanble kòb an reyal, pou depanse volim lajan sa ki se 12 mil dola, li pa yon bagay ki fasil. W ap pale de 12 mil dola ameriken? Ameriken, 12 mil dola vèt. Paske m pati avèk madanm mwen. Konbyen, alò, nou p ap kouri, konbyen reyal ki ka ba ou, alò n ap pale reyal la se monè brezilyèn nan. Konbyen reyal ki ka ba ou 12 mil dola ameriken? 120 mil. 120 mil. Ya. Nan moman kòb la te chanje a fò ta gen 120 mil reyais pou ba w kòb sa. Ok. Imajine w byen pou sanble kòb pou fè kòb lajan sa, 9 an m pa vin Ayiti. Rezon ki fè m pa vin Ayiti se paske gen kèk bagay lè w bezwen antreprann yo, si w ap pede vin Ayiti ou p ap ka fè l. M fè 9 an ap travay pou m reyalize yon rèv ke m genyen, m gen fanmi m ki Etazini, deja Etazini, pou m ale, m pou anraje, m fè yon mwa, 11 jou ap mache, mwen gen 11. M ap mache avèk yon ti pitit mwen devan vant mwen ki peze 15 kilo, yon valiz nan do m ki peze 10 kilo, sa vle di m fè wout trajè a, m fè 6 jou, 6 pou 6 nan yon wout. M riske vi m, nou konnen gen vòlè. M depanse lajan, m riske vi m konsa. M fin rive Etazini, m rive Texas, m fè 4 jou nan prizon, yo fèmen m nan yon chanm fwad. Mezanmi, m kapab di nou se sèlman Ayisyen ki pa jwenn chans yo. Paske nou pa gen, nou pa gen an tèt nou menm. Nèg sa yo se vòlè. Lè w pale de an tèt, sa vle di n pa gen dirijan ki pou defann nou, pou bat depòte nou. Ok, nan bon kreyòl la, nan bon kreyòl la an tèt, men nou pa gen dirijan mezanmi. Nou pa gen prezidan, nou gen yon, m tande se premye minis, nèg sa son vòlè, yon rat ou ye. Nèg sa e rat li ye, m konn poukisa yo fè ekspilse nou an. Se te ka pou yo ka konbyen, pou sanble 100 pre konbyen milyon dola pou yo met nan pòch yo. M pral di nou sa, wè kòb sa, l ap gwòs ou, ou p ap janm ka akouche, w ap an pèdisyon, mwen di nou sa. Talè ou t ap pale ou fè 4 jou nan prizon avèk madanm ou, pitit ou ki an Ayiti. Kijan eksperyans sa te ye nan prizon an? Non, e pa Ayiti m fè prizon an. Yeah, non, m ap pale w Etazini, Texas. Etazini, m fè prizon Texas. 4 jou, yon grenn pòm pa jou, yon bonbon e yon dlo. Ok? Epi timoun nan lè twalèt kenbe l fò l gen daypè. Timoun nan fò l gen daypè. Ok, madanm mwen fè 4 jou an, se nan kouri pou l pran ti dlo pou l fè twalèt li. Nou pa bwose, nou pa benyen, 4 jou sal. E aprè 4 jou sa, menm rad ki te santi sou mwen an, m rive isit pye atè santi. Nou tande, nou avyon, m rive isit pye atè santi. Mezanmi, m ap mande nèg sa yo pou yo pran ti konsyans. Paske mwen menm m pa vin la sèlman, m pa vin la pou m reklame pou 10,000 goud. M vin la pou m reklame pou m ta konnen, bagay pwofesyonèl mwen ye, m bezwen konnen kisa nèg yo gen pou mwen isi an. Paske mwen menm, m gen fanmi. M bezwen travay mesye. Li pa make sense. Paske nou pa ka pran 5,000 jèn nou vin lage la, epi lè y ap manje nou ak kout zam, n ap di wi, Ayisyen sesi, Ayisyen sela, nou pa janm wè se nou menm k ap koz tout bagay sa yo. Kisa mwen menm m vin fè la? Paske jiska mentnan, si tout fwa nou te ban m posiblite m te tounen Brezil, m t ap tounen. Paske Brezil se, Brezil m ka di se premye Ayiti, paske Brezil akeyi m pi byen ke Ayiti. Nou tande? M ta renmen konn kisa m vin fè la a. Paske kòb yo ba nou pou n bay la se 1000, 1100 dola pou chak moun pou n ta sipoze. Ameriken, nou bay chak moun 100 dola, e 1000 dola sa n ap fè avè l? Nou pral manje kaka avè l? Nou sanwont anpil wi mesye. Mèsi, nou t ap pale avèk Ernst. Nou gen yon ti kesyon avan nou fini nèt. Si ou ta jwenn yo ede w, kisa w t ap fè avèk mwayen sa? Èske w t ap fè yon biznis isi pou viv avèk madanm ou a pitit ou oubyen kisa l t ap ye? Oubyen retounen Brezil? Wè mwen menm sèl biznis mwen isit, si nèg yo vle ede m se fè paspò m, m pa menm bezwen kòb lan menm. Se paspò m bezwen, m bezwen. Kot paspò w? Ou pa t gen paspò? Paspò m fini, ou konnen m fè 9 an Etazini, Brezil, paspò m fini. M bezwen paspò m, m bezwen kòb tikè, sa m ap ret fè la nèt la? M ap ret fè la? Pa gen travay. Pa gen travay. Fò yon nèg ap travay pou fonksyone. Oubyen mwen m yon towo la. Poukisa nou pa pran m chofè? Yon chofè entènasyonal mwen ye. Ban m yon ti djòb tou nan peyi an pou m manje yon ti bagay. Nou pran tout bagay la, nou manje, n ap manje l pou kò nou. Mwen menm kana men m p ap tchuip. M ap tchuip wi, m pale nou. Jan m jwenn tchuip mwen, m ap tchuip konsa. M te avize nou deja. Nou t ap pale avèk Ernst Cadet, e n ap remake se youn nan moun yo ekspilse yo ki t ap viv Brezil 9 an mezanmi. 9 an, pa 9 jou. Pa 9 jou, 9 an l ap viv deyò, li vin la, w ap wè li pa menm gen papye, li pa menm gen papye. Ebyen, nou la sou Fernando Live Haiti avèk tout ekip la pou nou pote jan sa ap dewoule pou nou. Nou wè gen depòtasyon an k ap kontinye, gen vòl ki gentan ateri maten an, e gen moun ki la. Yo pa vle n antre, men n ap ba w enfòmasyon an, jan nou ka ba ou l, nou pran enfòmasyon deyò. Ebyen, Job la ansanm avèk nou, Isaac Léon ansanm avèk nou nan mikwo a, e Madeleine la tou pou nou pote enfòmasyon ba ou sou Fernando Live Haiti. Nou la, nou pa kite, men. N ap pran ti poz tou kout. Ayiti yo pran m tankou chen. Pèp mwen Ayiti pa renmen yo, yo pran m tankou chen. Ou pa jwenn djòb nou menm cheri. Wi. Èske nou resevwa 10,000 goud lan? Non, nou pa resevwa kòb non, nou pa resevwa kòb. Moun yo pa ba nou kòb. Se politik y ap fè. Moun sa e vòlè yo ye. Ou konprann? Men, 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 men. E ou menm madam, sa w te vin fè ou menm jodi an? E menm bagay la te vin fè madanm. Bon m di nou, ou wè bagay sa? Bagay sa se yon bagay yo, moun yo, nèg yo sòti pou yo kreye bandi. Se bandi nèg yo ap kreye, men lè yo fini, yo fin, yo fin ap kreye bandi a fòk yo ka atann tout demen si Dye ve, bandi ap fann, ap fann bouda yo. Imajine nou byen, pou yon moun pran 5000 jèn, ou pran w vin lage la, gade yon peyi konsa mezanmi. Yon peyi konsa pou pran 5000 jèn pa gen travay, pa gen anyen, kòb yo bay la 5000 konbyen, 5 milyon konbyen pou chak moun ta jwenn 100, 1100 dola ameriken. Kisa yo fè yo ba w 100 dola, 1000 dola ret nan pòch ou pou y al nan bouzen, pou y al nan plaj. W ap wè semèn nan la, w ap wè se gwo yatch k ap sou lanmè a, se dominikèn avèk tanga k ap kale bounda yo. Men mwen menm m mèt tann nou m ap tounen sou nou. E nan bouzen yo bezwen al ak kòb la. Sa vle di ou menm malere yo pran w la yo fè dil. Se yon dil li ye. Nou pa konprann byen. M ap di nou, se yon dil li ye avèk gouvèneman. Lòt nasyon yo pa depòte yo. Paske yo menm, an tèt yo, dirijan yo konn kèske vle di yon pèp. Yo pa depòte moun sa yo. Èske w tande? Yo nan prizon. Nou menm yo mare nou avèk chèn. Se yon dil ki fèt depi Etazini pou yo ka voye kòb la vin nou menm pou yo ka chanje 100 000 dola pou yo ba nou chak 10 000 goud. Kisa 10 000 goud? Alò, mwen menm nou wè m ka gen pwoblèm 10 000 goud. E dèyè 10 000 goud m vin la, mwen menm fò nou ban m paspò, Ay Brezil m ap tounen, paske si m viv la m ap ba nou twòp pwoblèm. Si m wè m tounen, si ta m ret la, kote m rete? E ti mache m rete. Kwadèboukè, e la ti mache m rete. Nou pa konn sa k gen ti mache, nou pa konnen byen. 400 mawozo l ye. Ou konprann? Sa vle di mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen menm pa, mwen menm pa vle fè bandi. Si m, si m kounya m rele lanmò la, l ap di m byenveni. Paske m manyen zam mwen byen. Ou konprann sa m di w la? Enben kounya sa nou gen pou nou fè, se degaje nou. Ban m ti kòb mwen an kont. E 1100 dola l ye, nou mèt pran 100 dola, ban m 1000 dola. Pran 100 dola, ban m 1000 dola. Paske pa anyen n ap regle, m deja fin rich. Pran 100 dola, ban m 1000 dola, m kite peyi a. Men si nou kite m la, m tou pale nou. Kilè yo di w pou retounen vin pran paspò a? 1000 dola pa ka fè anyen mwen. Al pale anbasad la, wè si nan voye m tounen Brezil. M pa bezwen yo, oubyen ban m yon travay pou m fè paske m pa gen fanmi, m pa gen moun ki ka ede mwen menm. Pase m pa nan mizè. Fè 5 jou san twalèt nou pa fè, ak rad sèl sou mwen. Pitit la yon chachè jis kounya. Si ta koute nou papye medikaman. Pa fasil, pa fasil. Ti pitit mwen vrèman gripe. Ou konnen poko gen 18 an. Ti pitit mwen vrèman gripe. L al malad. Ou tande? Papye. Papye lopital gentan gaspiye la. M pa gen yon goud. Mezanmi, nou mèt fè l pase. Pa mwen gen moun ki fè kamera nan ban nou poukisa. N ap vòlè, y ap vòlè nou, nou pa ka di vòlè non. Ayisyen gon gwo pwoblèm. Si moun sa yo vin la, yo vin pou ede nou. Yo vin la kòm jounalis pou ede nou. Yo menm yo chita ap pede pou pakèt piti y ap kouri dèyè jounalis yo. Mete sou YouTube, mete sou Facebook. Dayè mwen menm m pa vin vòlè la. M pa vin vòlè la. Dakò mezanmi, mèsi. Nou bezwen fè dokiman, nou bezwen fè pyès. Si gon moun kòmsi ki otorite ki ta renmen ede nou pou n fè pyès yo, ou konprann sa m di la, moun ki vle ede nou, nenpòt jan w vle ede nou. Se pa lajan n ap chache mezanmi. Se pa lajan ki enpòtan mezanmi. Rele nou pale ansanm avè nou, mwen m bezwen, m pa ka viv Ayiti. Si nou gon travay tou, si nou gon travay tou, kite m pale. Si nou gon travay tou, mwen m pa gen pwoblèm pou m rete isi. Ayiti e peyi m. Ou konprann? Si gon travay tou, e chofè m ye, m se teknik elektrisyen. Ou konprann, m fè yon pakèt lòt bagay ankò. Si gon travay tou nou ka rele m nan nimewo sa. Se 35 91 85 24. Non pa m se Ernst. Sa vle di, mwen menm mwen la disponib si tout fwa pa gon travay an Ayiti, paske peyi an la, e peyi m ye m ta byen renmen rete la, men sa m pral fè? Èske m ka pran zam menm jan avèk tout moun? E si pou m pran zam nan tou, m ap tou pran l. Ou pa pran zam. Nou la, ou sou Fernando Live Haiti, bonjou, bonswa tout moun, w ap swiv nou la, nou toujou nan ayewopò Toussaint Louverture an, jodi a, ki se mèkredi 29 septanm 2021, nou la pou nou avèk tout ekip la, Job ki nan kamera, Madeleine ki la tou, pou nou pote ba ou kijan sa ap dewoule. Jodi a fè plis pase 10 jou depi y ap depòte moun, gen anviwon 1981 moun ki te deja sou tèritwa nasyonal la e gen yon vòl ki sot fèt talè a la e moun yo anndan an y ap pran enfòmasyon pou yo. Ebyen nou la jodi a nou menm pou nou fè w viv jan sa ap dewoule. Moun sa yo ki la, ki dèyè de nou, k ap swiv nou la, se de moun ki te vini deja, gen moun ki la depi nan premye vòl ki te fèt la. Ebyen. Yo la jodi a ankò pou yo vin reklame kòb avèk dokiman ke yo te genyen nan men OIM avèk ONM paske maten an direktè ONM nan te fè konnen yo ka vini vin rekipere lajan ke yo te pwomèt yo e moun ki potko jwenn lajan depi yo bay enfòmasyon ap kite yo antre. Men ki pa vrè malgre yo te di y ap kite jounalis antre nou menm jounalis yo pa kite n antre la nou wè gen konpatriyòt k ap bay entèvyou avèk kèk lòt medya ebyen n ap pwofite pran yon ti bagay nan men yo tou. Do you think that you'll try to go back to the United States? Ou pral avè m, si w pral avè m, pral. If you want to go with me, I'm ready to go now.